Bonjou, bonswa zanmi mwen yo, kòman nou ye? Non mwen se Roody e ou branche w sou chèn Haiti Eats. Jodi a nou ap prepare yon bon diri blan, yon bon diri jasmin. Pou kòmanse, w ap bezwen dlo, lwil, diri, zonyon vèt ak sèl. Zonyon vèt la se sa nou pafwa rele pwawo oubyen ti pwawo lakay an Ayiti. Men ou kapab itilize echalòt, lay, sa depan de preferans ou. Pou kòmanse, w ap ajoute lwil nan yon chodyè ki pa twò cho, epi w ap ajoute moso zonyon vèt la, moso zonyon vèt yo, epi w ap fri l jiskaske l gen yon bèl koulè ki dore, men fèt atansyon pou l pa twò brile. Lè ou fini, ajoute dlo ak sèl, epi kite l bouyi. Mwen toujou kite dlo diri a bouyi a fe mwayen pou mwen ka gen ase tan pou m lave diri a, men sa vrèman pa nesesè si ou pa gen yon recho ki gen tèmostat reglab, jis kite l bouyi. Nan kwizin lakay, kwizin ayisyèn, manje lakay, manje kreyòl, nou toujou lave diri anvan nou kwit li. Li vrèman nesesè, paske pafwa diri yo konn gen ti mòso bwa ladan yo oubyen ti mòso papye, alò li vrèman nesesè. Pou lave diri a, jis ajoute diri a nan yon bòl avèk dlo epi fwote l, oubyen ou kapab jis vire men w ladan l pou retire enpe nan amidon yo. Lè w fini, rense l plizyè fwa jiskaske w jwenn yon dlo ki byen klè. Lè w fin lave diri a, koule dlo a ladan l, paske sa vrèman nesesè. Ou kapab itilize yon paswa oubyen ou kapab itilize men w jan w wè mwen te fè l la pou retire anpil nan dlo yo. Paske si w mete diri a ak anpil dlo, sa ka pèmèt diri a vin kwit twò mou. Lè ou fini, ajoute diri a nan dlo a k ap bouyi a, epi brase l pou l pa kole anba. Nan menm tan an, chanje tanperati recho a si ou t ap itilize yon recho ki gen tèmostat kontwòl, men si ou pa t ap itilize yon recho konsa, jis sote etap sa, li pa nesesè. Tanperati a a fe elve paske apèn ou fin mete diri a nan dlo a, li desann tanperati a. Epi brase diri a, kouvri l, kite l pou dlo a kapab seche ladan l. Lè w sispèk dlo a prèske fin seche, dekouvri l, brase l, goute l pou wè si l gen ase sèl, epi retire moso zonyon vèt yo ladan l. Mwen toujou retire moso zonyon vèt yo paske pafwa lè m kite diri a kwit avèk moso zonyon vèt yo, li konn kite yon ti koulè vè oubyen mawon nan kote moso zonyon yo kouche a. Alò mwen toujou retire moso yo, men sa depan de ou menm. Lè w fin retire mòso zonyon yo, moso zonyon vèt yo, brase diri a byen epi kouvri l ak yon mòso papye pachman, plastik oubyen aliminyòm si kouvèti chodyè a gen twou ladan l oubyen si li pa byen sere. Si kouvèti chodyè a kapab byen chita sou chodyè a, li byen sere, ou pa bezwen mete okenn papye. Jis kouvri chodyè a, desann dife a a fe dou, desann li tou ba, epi kite l kwit pou apeprè 15 a 20 minit. Lè diri sa fin kwit, jis brase l epi sèvi l. Ou kapab sèvi diri a avèk sòs poul, sòs pwason, legim militon, legim berejèn, sòs pwa, kenenpòt sa w vle. Oubyen jis manje l konsa. Mwen swete nou renmen ti videyo sa. E si nou vrèman renmen l, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, pa bliye pataje l ak zanmi nou yo, ak fanmi nou yo, paske san nou menm, chèn sa pa kapab grandi. Mwen di nou mèsi anpil, paske nou te pran ti moman sa pou nou gade videyo a, e pa bliye ak men anpil chay pa lou. Mèsi anpil, byen manje.